Waw mezanmi men zen an cho zen nou tap tann nan mwen jan mwen te di sa e nou konnen Cassandra kilès li ye se yon manman lougawou yon malfektèz Ebyen nou wè apre de toutan jan li te soti li te al swiv e swiv e poul te kapab wè kote e Nadou fè ebyen lèl rive men kote li te jwenn li avèk avèk le prince ebyen se sa ki rann yon jalouzi yon rankin nan kè manzè ebyen manzè li menm li di kanmenm sa paka rete konsa. Bon la nou wè gen yon lòt bagay nan anndan feyton sa ebyen ou menm ki se fan yo nou tou pwofite salye chak moun kap gade videyo sa pa bliye nou vin pale de feyton ti soufri sou chanèl Fojiaka e nou ka wè kijan bagay la te ye nan nan kòmanse nan epizòd 35 lan. Ebyen epizòd 35 sa jan li rive sou nou, nou konnen kòman sa te pase nan epizòd 34 la ke nou wè ke Liline tap rale kòl malgre Prince te relel li di sam te wè avèk jem la kisa w pral di nan bagay sa paske jan bagay la te ye la pa gen le chwa e sa vle di si kote l te wè li te wè Landou la li pat gen le chwa pou l te kote li a men pa bliye e pa bliye Liline si ke Prince te deside le Prince te deside fè yon bagay se pa konsa li tap rele w ok an nou gade nan entèvansyon jan bagay yo demare la e nou wè ke e Cassandra li ap kalkile li ap reflechi de toutan fason de toutan jan li te ap gade jan Landou li menm e tap pase men sou le prince ebyen kounya li te di lap rete tann e Landou parèt li kòmanse ap gade Landou nan soti depi nan pye rive nan tèt sa vle di li gentan ap panse kòman li pral detwi lavil. Lèm di Cassandra sa li menm li se yon mechant li se yon lougawou sa vle di se pat yon moun ki pou te lib menm menm e Cassandra sa ye ou rete wap pale ansanm avèk yon moun konsa menm ke l ta fè w yon bagay mezanmi rete zanmi se sak fè nan lavi anpil moun pran dè prekosyon fè atansyon avèk e moun paske jan nou wè bagay yo ye la e ke Cassandra pat gen mwayen poul te touye Landou pito li te fèl santi sal fè a li konnen apresa ke e si se lakay li te ye li te soti olye ke poul tal detwi lavil ebyen nap gade pou Landou li menm li li panse ke se jwèt Cassandra ap fè ladann pa bliye jwèt se jwèt kòchèt pa ladann depi wè yo rale kòchèt se pou lanmò li ye anben se sa ke nou wè Landou li menm li pat panse anyen li pat panse si Cassandra tap al detwi lavi se sa fè Cassandra di eske l te pale avèk nèg li yo li di non li di anben se yon denyè rele paske kounya li pral elimine l la mezanmi kisa nou panse antanke fan nou menm ki ap gade feyton sa nou menm ki gade epizòd 34 lan di kijan kisa nou konprann de epizòd 35 lan kòman li rive sou nou apre tout sak te pase nan epizòd 34 lan sa nou tap rete tann nan epizòd 35 lan men li rive sou nou ebyen nou wè avèk anpil strès anpil chagren m pa konnen si pa gen moun ki santi yo sa boulvèse yo anpil eske konbyen moun ki kontan dèske Cassandra touye Landou e konbyen moun tou ki pa kontan si w pa kontan di poukisa e si w kontan tou wap di poukisa malgre Landou li menm li pat sipoze al dèyè poul te pran nèg la nan men nan men Cassandra bon nou pa di nan men Cassandra sa vle di moun Cassandra te renmen ta pral marye ansanm avèl la li pat dwe al fè sa kòm move zanmi men la li pat wè Cassandra sa sil pat yon kriminèl li pat sipoze poul te touye Landou pou lap rale li deyò konsa la antanke nou menm ki se fan e si se te nou menm ke kisa antan nou menm an nou fè yon lojik antre nou menm. Si se ou menm kisa ke ou wè merite Cassandra, si w ta jwenn Cassandra fè yon travay konsa, kisa w wè k tap merite l? Bay opinyon pa w, ou menm ki toujou la, ki toujou ap kòmante, ki toujou kite non w, pa bliye n ap fè rezime, e nou pap site non moun nan videyo sa paske se rezime n ap fè sou epizòd ki tonbe a, se apre nou pral fè salitasyon e remèsisman avèk chak moun ki te kite non yo, avèk chak moun ki te toujou la pou yo bay opinyon yo. Mèsi anpil anpil paske ou menm ki toujou kòmante, ou menm ki toujou la pou w like videyo a, pou kite yon grenn kòmantè pou nou fè santi nou renmen anpil. Ok, an nou gade kòman Prince li menm li di ke l wè Cassandra antre nan kay la. Nou konnen Liline li menm li toujou pè Prince, eskize m, li toujou pè Cassandra apre tout sa Cassandra te fè l yo, lè Prince di l sa, li sezi. Se sa k fè Prince di l pral pote plent nan lapolis, eben li ale, lè l vini, li di l fè plent la, eben nou wè ke Liline menm li bezwen jistis li rapid, li di jan sa ye, fò l al kote manman, al kot zanmi l nan pou yo kapab al kanpe. Anben la a, nou wè Cassandra sa li menm malgre li fin fè krim, malgre l fin fè tout bagay yo, sa pa ebrale l, sa pa ba l pwoblèm, angiz sa li toujou kanpe fèm, sa vle di si yo pa fon jan avèk Cassandra sa, Cassandra sa pa gen moun k ap ka kenbe l. Nou panse ke apre l fin touye Landou, apre l fin fè tout sa l te fè yo, nou panse li pral, si yo pa gentan mete l nan prizon pou l al reflechi oubyen si zonbi Landou pa gentan pete fyèl li, peze kou l, nou wè ke Cassandra sa pa gen moun k ap ka kanpe devan l, sitou pou manman, e manman Cassandra te gentan di l ap rive sou li a an granmoun, l ap rive sou li an bandi. E nou konnen sa se bagay kach, sa w wè l di a se sa ki ap fèt vre. Bon, li se sa l t ap rete tann, se kabann nan li te bezwen, paske l t ap kouche atè, l te di Landou, w ap atake m, ebyen pa bay tèt ou pwoblèm, ou konn kilès ki rele Cassandra. E vrèman, jan nou wè bagay la ye, li parèt e pou l fè mechanste, men apre l fin fè tout mechanste yo, bon nou wè ke Landou li menm l ap rale dra, lage atè e l kenbe. E ki desizyon pa w ou menm, èske si se te ou menm ou ta renmen pou zonbi Landou kase kou Cassandra pou l ta tou peze kou l pou l toufe l jan li te toufe Landou a? Bay opinyon pa w nan tèm sa, oubyen èske nou ta renmen pou l viv e pou ke Le Prince kontre ansanm avè l pou kapab mete l nan prizon? Gen de bagay mwen ta renmen, paske mwen si ke zonbi a li menm li ta kase kou l, e nou panse Liline l ap gen yon sekirite, l ap santi li anpè, san Prince pa bezwen al fè anpil lòt bagay, al mete manman, e apre sa pou manman al egrèt, oubyen al mete zanmi an, apre sa si yo ta trèt li, pou sa ta vin soti mal. Men nou konnen ke Cassandra ansanm ak Landou sèlman ki te nan kay la, pa gen moun ki konnen kote limena sa yo te ye, eben se la ke kilès ki pral dekouvri verite sa, kilès ki pral fè konnen ke Landou mouri. Bon, malgre Cassandra gentan tiye l, li rale l, l al jete l, nou pa konn kote li jete l, men èske p ap genyen? Men pa bliye, gon pwovèb ki di, tout sa w fè nan mitan lannwit l ap parèt gran jounen, pa gen sekrè k pa devwale yon jou. Men nou konnen Landou li menm, se li t ap antre nèg sou nèg nan kay la, ebyen nou panse apre nèg Landou yo pa wè l, Cassandra sa, nou konnen nenpòt sa li fè, li gen kran pou l rete pou l di men sa l te fè. Se sa k fè, mwen menm, nou panse ke pandan nèg yo vini, yo gen dwa ap pale ansanm avè l, li ka di, jan l te gentan di nan panse l, li te di l ap di, sè ke l t ap mache fè tripotay avèk madanm nèg yo, fè nèg yo ap kite ansanm avèk madanm yo. La, nou panse apre bagay sa, men konnen, menm ke fi a jan l te ye, gon nèg ki renmen li plis. Ebyen se lè sa, mwen panse nan mwen menm, apre ke Cassandra, nèg yo vin pa jwenn Landou, li ta vin rakonte nou panse bagay la ka pran lari, se lè sa nou panse y ap konn kot Cassandra ye, y ap konn kilès ki touye Landou, lè sa pou lapolis ka mete men sou Cassandra. Bon, nan dosye sa, si lapolis mete men sou Cassandra, san ke Leprince. Se pa Leprens ki fè arete l, epi tou se pa tout dosye l genyen yo. Èske apre si ta vin genyen pou yo ta gon liberasyon e apre kondanasyon y ap chache pou yo ta chache manman fanmi, èske moun sa yo p ap tou pwofite rive pou yo ta di men kòman Kasandra ye, Kasandra se yon mechant li ye, men sa l te konn fè. Eben si gen yon prèv èske Kasandra p ap tou kondane avèk ak mò? Ou menm bay opinyon pa w nan tèm sa, bay opinyon pa w pandan ke ou ap gade videyo sa. E la nou wè apre ke Prince vin di li pa vle pou ni zanmi an ni manman Cassandra ta vin tankou pa admèt ansanm avè l, li di l pa ta renmen sa, men an men se sa k fè nou wè Liline di depi w pa gen manman se chen w ye, men pa panse konsa Liline paske nou wè jan le Prince pran swen w anpil li renmen w malgre l fin di sa l di antouka li gade Prince yon jan antouka a vle di antouka sa wap nèg mwen kanmenm pa gen pwoblèm sa mèt fè konsa. Ou menm ki tap gade bay opinyon paw mèsi ak chak moun ki tap gade videyo sa espere nou pou yon lòt.